So now on Cadman Plaza, you can see the bridge behind me. So it's kind of a very nice place. That's not bad. So as you can see, little video for you. Architecture at that, that's not bad. This design over here looks beautiful. Look at this. I love it. This is kind of, you can see, beautiful over here. All right, just as you can see, have little statues over there. Yes, how you doing, sir? How are you? I'm good, I'm good. Thanks. Yeah. Back to the car, so we gotta go home. All right. Yeah, this is it. All my people, big shout out to all my people. Ayiti, kòman nou ye, hein? Ayisyen m yo, kòman nou ye? Tout kote, sonje bagay lan, m ap big up nou tout kote ke nou ye. New York, New Jersey, Florida, Connecticut, Massachusetts, hein? What else? Canada, Paris, Ayiti cheri, kòman nou ye? Donk, m ap big up nou tout lòt state yo, tout lòt kote ke nou ye, moun ki, how do you call that again? What's that country's name again? I forgot. Aruba! Aruba! Yeah, yeah. Tout kote, wè sa m di w, Ayiti, Sitadèl, Okap, sa m di w lan, Labadi, Ayiti, tout kote, Petyonvil, ou konprann, anba lavil yo, so, ke tout kote nou ye, Ayisyen m yo, m voye big up pou nou. E prestij lan, trè enpòtan, travay prestij lan, jan nou prezante, ou konprann, travay vizyon nou tou, nou bezwen ide, nou bezwen jèn ki prè k ap vin a bagay, moun ki gen talan, tout sòt de talan, tout sòt de konesans. Trè, trè enpòtan. E an plis de konesans lan, si w ka aktive le pozitif ki an ou, se sa nèt. Kèlkeswa nan branch w ap evolye an. Menm si m pa di w se yon moun k al legliz, ki bagay, ou wè sa m di w, men at least ou pozitif. Ou wè sa m di w? Sa trè enpòtan. Sinon, nou p ap viv tankou moun. Come on! E m ap tann kote pou m wè, sitou ras nwa lan, peyi Afrik yo, plis Ayiti, plis lòt, anpil lòt ti peyi, sitou sa k an galè yo, pou yo ap monte, pou tout jèn yo pran yon desizyon pou y ap pwodui, pou yo chanje karaktè yo, chanje mind yo, chanje, ou wè sa m di w, e filozofi yo, kijan yo panse, e pou yo vin pozitif, pou yo vin fyè, wè sa m di w, black pride, you know what I'm saying? This is very important. Sa se bagay ki pa gen pri ke yo ye. Sa yo pa gen pri e yo vrèman trè enpòtan. E n ap travay seryezman. Gen de lè nou pa wè nou, fò nou di nou sa, bagay yo rèd anpil, nou gen anpil, anpil, anpil bagay ke n ap eseye antreprann. An menm tan, byen ke pafwa yo di, e li pa bon pou w ap multitasking, you know what I'm saying? It's not a good thing. Yo di sa, but sometimes you have to. Ou bagay yo vrèman difisil, ou oblije gen plizyè bagay ke w ap fè. That's the case for me at this present moment. So, lekòl, travay, epi tout lòt business, devlòpman pèsonèl, epi bagay pèsonèl pa nou ke n ap travay an menm tan, pwojè pa nou, nou oblije ap mete tout nou menm ladan yo, e san konte tou, tout sa ki enpòtan, lavi familyal lan, lavi espirityèl lan, trè enpòtan. Donk, tout sa yo nou oblije ap kenbe tout avèk yon bon balans, wè sa m di w, yon bon ekilib pou nou kapab fè bagay yo. E so, tout moun, tout nèg yo, mesye, calm down epi fè bagay yo yon lòt jan. Mete granmoun sou nou, mete pozitivite, mete lòt bagay. Nou ka vrèman evolye. Avèk yon senp bagay, ou ka vin milyonè. Byen ke mwen menm pèsonèlman, se pa yon kesyon dajan ke mwen menm m ap regle. Men, si se, kòm m konnen sa se yon priyorite pou tout moun, avèk yon senp bagay ou ka vin milyonè. Il suffit ke w gen entèlijans sou bagay. Se vre m konnen gen anpil obstak, anpil difikilte, men se konsa l toujou ye. Menm si w nan yon gwo peyi, w ap jwenn obstak. Di, gen kèlke tan m pa t panse l konsa. M te vrèman panse kòmsi lè w nan yon ti peyi, obstak yo ke w jwenn yo ka vrèman bare w nèt. Monchè, yo difisil vre wi papa. Yo, pafwa yo fware. Yo fware. Oh my gosh, yo fware. Men, m te panse ke yo te ka totalman obstriye wout lan pou pase, kòmsi pa t ap gen wout menm. Men l pa konsa. Reyalite an, e the fact nou ka wè ke menm Ayiti nou toujou wè gen moun kanmenm ki fè ti efò. Byen ke anpil fwa gon seri de bagay, tout sòt de dram, men nou wè ke gen ti efò. Donk si tout moun te mete yo pozitif, yo mete yo travay, bagay lan pa t ap konsa. Ou wè sa m di w? Epi sa w tande an la, nou avanse avèk yon senp ide. Lè m wè nou poste yon timoun ki ka kreye yon bagay, tankou m t ap gade kibò sa, men sa genlè se te an Afrik. Lè m jwenn timoun sa, e pa sèlman poste yo, se pran yo mete yon kote epi di yo kreye, fè yo fè sa yo ka fè an. Epi kòb. Epi reminere timoun nan byen tou. Alò, ki si se yon timoun li ye, l ap bezwen lòt bagay, li pa ka sèlman tou antre nan biznis lan straight. L ap bezwen lòt valè tou, li ka bezwen al lekòl pou l fòme tèt li. Tout bagay sa yo, men se pran timoun nan, pran kapasite an, se pa sèlman annik poste l epi that's it. Si pa gen moun ki fè l, leta pa fè l, ou menm si w gon mwayen, fè l, ou menm ki fanmi l, ankadre l. Tout sa w ka fè, ou fè kaligraf, ou konn ekri byen. Se yon bagay li ye, ou ka fè milyon avè l. Nou ka pa konprann. Mond la ap chanje, timoun. Mond la ap chanje. Donk, mete nou sou men nou. Mete nou vijilan, mete nou kòm de moun ki eklere tou. N al lekòl nou bagay, anpil nan nou. Mete nou eklere. Pa gen bagay nèg ap vin fè nou fè tenten non papa. Nèg ap vin fè nou fè vye tenten, kòmsi m wè nèg an gen yon bagay, nèg an bezwen fè grimas li, li p ap fè gwo bagay epi l ap vin pran yon ti jèn ki plen avni, tout bagay devan w. Ki deklik sa ye lè w rete kòmsi w plen avni epi pran yon bagay kèlkonk, se vre gen kèk difikilte, epi w pran yon wout kote ke, gen anpil chans pou w pa sòti ladan l. Bon, mwen m vrèman pa konprann sa. Sa se a ki pwen ke sèvo nou lave. So, m ap di nou reyalite an, difikilte yo tout kote, men mete nou sou men nou. Menm nan gran peyi moun ki fè gwo efò yo, yo jwenn anpil difikilte pou yo reyisi. Menm moun ki te gen Bondye avè yo, k ap ede yo, yo fè anpil efò pou yo reyisi. Yo konnen tou de moman difisil. Donk, mete nou sou men nou. Ok? Donk, mwen menm, m panse ke nou gen anpil ankourajman. E nou bezwen ankourajman, men se pa sa k ap ankouraje nou. Pawòl pa chanje moun, ou pa chanje moun vre. E se yon bagay ke m vin konprann. Gon mantò, youn nan mantò m yo ap di sa. Misye di ou pa chanje moun. Misye di m te gon bèl ekip sale e de vant. Kounye a la, m di, a, m pral transfòme moun sa yo, m pral motive pou m montre tout enpòtans vant lan. Misye di m prèske mouri. Misye di, no, e sa k fè w, that's what you call the skill to find good people. Nou pa ta konprann sa, gon syans pou tout bagay. Donk, abilite pou ka jwenn bon moun, moun ou bezwen an. E m gen enpresyon menm nan Labib genlè se konsa l ye, paske yo di w fòk plant lan tonbe nan yon bon tè. Sa vle di e pa pawòl lan an premye fwa, an premye lye ki chanje w vre non. Se vre ou ka gen des imaj, men o fon de ou, paske anpil fwa gen de bagay ou prezante, men se pa vrèman ou menm sa, o fon de ou konn gon bagay, konn gon valè. E lè l genyen, kèlkeswa imaj ou te genyen aparamman, kounye a la, valè sa vin mete an avan. Men se pa pawòl lan vre ki pral chanje w non dikou. Lè yon moun annik ou tande pawòl lan epi w chanje. Non, si l te konsa monchè, depi lè sou Jezi Kris, tout peyi, tout mond lan, tout moun t ap anfòm. No! It doesn't work like that! Fò nou konprann sa. Donk, ou wè gon syans yo devlope pou twouve bon moun, pou ka jwenn bon moun. Donk, sa vle di ti motivasyon sa yo m ap fè avèk nou, ti pale sa yo, se pa, m p ap preche ankenn moun, m pa gen nan tèt mwen m pi bon ke ankenn moun, men m jis fè yon travay m panse k pozitif. Epi tout moun ki vle kapab ale nan kouran, ou menm tou fè l avèk lòt moun pa w bò kote pa w, epi kenbe la. Ou wè sa m di w? Donk, pawòl pa pral chanje moun. Chanjman l tou nan ou, se ou ki pou wè ki valè w vle devlope. Ou konprann? Pa gen bagay nèg ap vin fè moun fè tenten. Pa gen bagay sa non. Pa gen bagay sa ditou. Se poze nou. Epi regle bon bagay, travay sou pwojè nou. Lò si w travay, si w nan yon djòb ou travay 40 èdtan pa semèn, oubyen m pa konnen konbyen tan w travay pa semèn nan. Toujou bat pou wè si w a travay menm yon 20 èdtan pou pwojè pa w, pwojè pèsonèl pa w. Wè sa m di w? Paske yon paycheck can make you a living, but your own project can make you a fortune. A paycheck can make you a living, but your own project can make you a fortune. So, fò w kenbe sa, fòk ou konnen sa. Antoulèka, kenbe la tout moun, jèn mwen yo. Anpil nèg ki pozitif, kèlkeswa sa w ka fè an, jan m di nou an. E kaligraf, yon senp ti bagay, sitou ti bagay piti yo, bon, m ta swete nou pa neglije yo menm. Mwen menm la, ou wè, si m ta ka aprann tout, tout, tout kounye a la, m ta fè l. Ou wè sa m di w la? Donk, se trè enpòtan. Donk, ou konn jwe boul, whatever sa l ye an. Ou konn fè jimnastik, tankou moun ap fè so perye, whatever sa l ye an. Ou devlope l ou bon. Men sitou, aprann tou pou nou pa devlope yon sèl skill. Sa ka rive ou gen don, anpil fwa tou Bondye ba w plizyè don. Anpil fwa Bondye ba w plizyè, plizyè don. Li pa ba w yon sèl, li ba w at least de. Donk, devlope tout sa w gen nan ou, devlope l. Paske sa ka rive gen youn ou renmen, ou devlope, men nan moman l poko ka apwopriye. Nan moman gen dwa se sa ki, se yon lòt ki pou fè travay anvan, nan moman ke w ye an, ki pou ba w pye. Kounye a lòt yo ke w devlope tou an, apre sa yo ka vin ba w pye tou ladan yo. Fò nou entèlijan, fò nou gen taktik. Antoulèka, m espere n ap tann lè sa, hein, gade de bèl peyi, kijan moun yo fè yo, hein. Nou espere sa, hein, nou espere kilè Ayiti, avèk anpil nan peyi Afrik yo, m wè gen anpil Afriken ki ap bouje, anpil jèn kòmanse chèf dantrepriz, ki kòmanse gen pwòp biznis pa yo. Donk, n ap tann kilè pou nou wè Ayiti vle demare tou. E jèn yo. Yon priz de konsyans masiv de tout jèn yo. Ou wè sa m di w, ki kòmanse pwodui, anyen p ap ka kenbe nou. Menm si w te wè gen de nèg bagay, gen de nèg dwòl, gen de nèg de tanperaman dwòl, gen de nèg de karaktè dwòl, gen de nèg de filozofi dwòl. Ou wè sa m di w, yo p ap ka kenbe nou. Donk, rete pozitif epi analize pou wè.